Monchè, ou wè gason ayisyen an? Gason ayisyen an, sa yon bagay ki dilere nèt wi. Bon, ou konnen li toujou mete nan tèt li li pi entelijan pase tout moun. Li gon seri de bagay l ap fè an kachèt pou li menm kòmsi moun pa wè l. Bon, sanble se poutèt gason ayisyen menm yo di ke l'homme est un animal politique la. Pou li menm lè l ap fè yon bagay madanm li pa wè l. An ou ka bay fanm manti? An ou ka bay fanm manti? Lè w fè yon bagay ou wè yon fanm pa di w anyen. Madanm ou pa di w anyen. E paske gen afè pa l l ap regle tou. E vre, an e pa moun ki te ba w tete a. E pa moun ki te pouse w la. Kounye a w pral ba l manti. Monchè, m gen yon vye zanmi m ki rele Steven. Misye ap travay nan kontribisyon. Misye bwè. Chak aprè midi, misye ale nan bar de l'air, misye al bwè tafya l. Misye toujou ap antre lakay li 9 è edmi, 10 è di swa. Men lè misye fin bwè konsa, misye achte mant li mete nan bouch li, epi pou l antre lakay li. Men pou li menm, lè l antre lakay li, madanm li pa pran sant tafya a nan bouch li. Epi misye antre. A bon? An pa pran sant tafya nan bouch ou? Bagay pa anyen li ye non. Sant mant devan, sant tafya dèyè. Madanm li pa pran sant bouch li. Monchè, se pandan konfinman an la, epi misye, moun yo gen ti kòb. Madanm misye wè sa, e madanm misye byen kontan tou, li pa lè misye sòti. Madanm misye achte tout, al nan makèt, li achte tout bwason met nan kay la, yon fason pou misye bwè, paske li pa ta vle misye mouri tris anndan kay la. Ou konnen misye pa janm bwè bwason yo. Li pa janm bwè bwason yo non. Li pa janm bwè bwason yo non. Sa w konnen k pase, li pa bwè an kachèt. Paske se nan kachèt la l pran feeling. Se pou l fin bwè, pou l deyò nan bar de l'air, pou l souse mant, apre sa pou l parèt, pou l antre nan kay la, kòmsi pou madanm ni pa pran sant tafya. E pa vre. Li pa janm bwè yo non. Ebyen se sa k fè gon seri de nèg tou. E menm nèg sa yo konn ap pede di konsa ke fanm deyò pi dous pase fanm madan marye a wi. Se pa vre non. Pa gen fanm ki pi dous pase yon lòt vre non. Se pa vre non. Ou wè se ou menm ki kreye pwòp dousè w nan tèt ou. Se paske se an kachèt w ap pran randevou avè l la, w ap veye madanm ou, l ap veye madanm pa l.